M tande nèg pa renmen bouzen, wi, mesye. Bouzen li ye, men. Mwen la pa renmen bouzen menm. Ou ta wè m kanpe la, lè a m ap fè la menm. Pou m al veye la fè. Kat ke menm, m gen kliyan nan bouzen, men m ale san peye. Nou bèl, wi. Kòm toujou. Kiyès ki di w toujou bèl ou menm? Ou toujou cho. Èske nòmal pou m cho? Depi m avè nou m santi m bon. Menm moun ta bat pou nou la wi. Non. Ou pa t wè sa m te fè patnè a pou tifi a? E de kout pwen m te fout li bò figi mouda nan. Ki sa? Ou pa konnen m gwo nèg? Moun yo konn bat pou ki fò ap pale a. Pou m bat moun pou ou pral fè djòlè. Menm kwis poul ou pa p achte ban mwen. Bon, m achte kwis poul ba ou. Ou fou. Gad ti egare a k ap poulòp a de fanm menn. Bay fout ou nan tap la gade. Menm Jezi Kris ap. Anraje kote w ka goumen. Si m te anraje m pa t ap manje moun pou ou. Sa k fè la menm? Bon, kite medam yo pase bò etap la menm. Wè. Oh, sa misye fè la menm? E pa ba tifi a kou menm. E pa ba tifi a kou menm. Oh, m bal konn jo pou li, frè. Kòman sa? Ou te ba tifi a kou. Sa k pase menm? Bay vag. Sa la. Yo. Pa gen la. Wi, mesye, m pa fache tout bon non. Se frekan li menm. M pa fache tout bon, sa fè m okside e paske kote tifi an sansib lan l bay kou an.